Salitasyon pou tout moun k ap swiv videyo a. Jodi a se yon plezi pou m pote tito sa pou nou, pou m pale avèk nou, pou m di nou kijan pou n sove chanèl YouTube nou avèk vye kòmantè moun ap ba ou k ap vin transfòme an spam. E kijan pou nou kapab elimine spam sou chanèl YouTube nou, paske spam nan se yon bagay ki trè danjere pou chanèl YouTube nou. Men se yon bagay ki trè fasil. Nou prale dirèkteman sou YouTube. N ap wè kote m klike a la, sou YouTube. E lè w fin klike sou YouTube, ou prale sou votre channel. Lè w fin rive sou votre channel, epi ou prale la sou YouTube Studio. Fin rive sou YouTube Studio. Lè w rive nan paj sa, w ap wè la ou jwenn videyo, playlist, analistik, kòmantè, sous-tit, monetizasyon. Monetizasyon. Lè w klike la sou kòmantè, se la pou al gade si toutfwa ou genyen spam. Mini. Lè w rive sou, w ap wè, lè w rive nan paj spam nan, w ap wè gen yon kote ki make pibliye, en cours d'examen et spam potentiel. W ap wè tout kòmantè moun fè depi X de tan, w ap wè tout nèt la, tout nèt la. Si gen youn, wè lè w klike la, la gen 0, lè w klike sou spam potansyèl la, la li fè w konnen ke mwen menm m pa genyen, ou menm si toutfwa ou menm ou genyen, y ap moute la. Si toutfwa yo moute, se ke ou genyen sa k rele spam nan, ou gen kòmantè ki spam. Spam nan kisa l ye? Kijan w kapab jwenn spam sou nan chanèl ou? Kòmantè ki spam, se lè ke moun nan pa li videyo a, li annik pase sou videyo a anviwon de 2, 3 segond epi li kite yon kòmantè, lè sa, kòmantè sa vin transfòme an spam. Li, ou genyen 99 pousan pou spam. Dakò? Lè sa, lè ke li spam, li vin moute la. Lè sa, chanèl ou a an danje. Paske YouTube ka bloke chanèl la, li ka elimine kont ou a, konsa tou, abòne ou ap moute, ap moute desann, ap moute desann, ap moute desann. Menm lè ke ou ta gen yon de twa grenn abòne, tou wè l desann. Men konsa, depi w wè spam nan vin twòp, ou vin gen twòp kòmantè ki spam, YouTube ap elimine chanèl ou a. Sa vle ke ou menm, ou gen pou devwa chak videyo ke ou lage sou chanèl ou, pou al vizite, pou gade kijan yo ye. Pou al gade èske ou pa gen kòmantè spam, pou kapab elimine. W ap wè mwen menm m pa genyen la. M pa genyen, paske m te gentan efase yo. M te genyen apeprè de 17 konsa. Oubyen 8, m pa raple m. M te gentan efase l. W ap wè. Kounye a, m a 0. Chanèl mwen pwòp la. Ou menm ou gen pou devwa pou al kontwole pa w la. Si toutfwa li genyen, paske fòk ou efase l. Paske lè ke li gen kòmantè ki transfòme an spam, y ap moute la konsa, ou menm w ap koche tout nèt, koche yo. Apre sa, l ap ba w kote pou siprime, lè w fin siprime l, apre sa ou ale la pou mizajou l, ba w. W ap wè tout afè w clean. Dakò? W ap wè tout afè w clean, tout bagay w nòmal, ou p ap gen spam. Men fò w fè sa chak videyo ke w lage pou retire bagay sa. Paske li pa bon pou chanèl ou a, li trè danje. Se te yon plezi pou m te avèk nou, ke m ap tounen ankò pou yon pwochen videyo, pou m pote plis enfòmasyon pou nou sou zafè chanèl la. E pa bliye tou, abòne avèk chanèl la, epi like li. Lè w fin gad videyo a, kite yon kòmantè silvouplè, si toutfwa ou te renmen videyo a, oubyen si ide a bon. Mèsi anpil.